Ok, se Jack Laguerre ki retounen la avè w ankò. Kote ke w ap gade kote gen ti kle a ki di login nan, tankou lè w fin kreye account w la, ou klik sou login nan. Mo pas kote kreye a, username nan, ou mete username nan avan. Kote kòm m te di m te gen Marmelade, kounye a m mete mo pas mwen. Konprann? Ban m fon ti kanpe l, paske se mo pas mwen m ap mete, m pa ka kite moun gade mo pas mwen. M ap fon ti kanpe l pou. Ok, kounye a la mwen rantre. Rantre m rantre a la, kòm m gentan fè ad yo deja, so nou ka wè kijan m ap fonksyone. Mwen m trè klè avè tout moun. M poko nan anpil kòb kounye a la. Se bati m ap bati. So ou gentan wè kòb ke m gentan gen lan account lan la. Kounye a la, m ale nan view ad. Kote w ap gade view ad yo, kote m view ad m yo deja, se la ke w al klik pou al view ad yo pou fè lajan. Lè w klik sou view ad la la. Kote w wè m gentan fè tout ti kare yo deja, fò yo, pwòp pa w yo w ap wè yo parèt an koulè, e ou ka wè pa w la an mov oubyen an koulè, sa vle di fò w klik sou chak, lè w fin klik sou yo, epi ke w ap gade kòman tranzaksyon an pral fèt. Sa vle di m gen dwa fè yon lòt videyo kote lè yo ban m lòt ankò pou m ka montre nou kijan pwosedi a fèt. Enben ok, kòm m pa fè pa m yo deja, se la m ap kanpe avè nou, m a retounen avè nou yon ti jan, yon lòt lè ankò. Konprann? Paske l ap menm èk sa la, paske m gentan fè pa m yo deja. Enben ok, mèsi anpil. Alright.